Black D'Haiti. Yo may. Sa k gen la menm? A ou konnen ou poze poze, sa k rele menm? E pa Black D'Haiti, ou resi frèt an Black. Oh, fò m frèt. Nan vil m prale, fò m fre monchè. Black D'Haiti, pi gwo e pèdi nan vil la non menm. Pèdi, e ou chita la nan mòn. Fò al aprann konn kapital la tou. Non, mwen pa nan vil la, paske nan vil la yo di menm pa twò jete atè baz. Yo arete w pou sa. E sa w ye fè nan vil la la menm? Monchè, kote yon moun ap rive nan vil la menm? Vil sa m pa ka pèdi la vil sa monchè. M pa ka pèdi ladan l. Black D'Haiti kwè nan vil. E pa de fo fre non menm. Ah, bon e nan vil m prale fò m. Nan vil la m pral la. Bon, w ap pale konsa, pito w ban m yon ti woulib wi. Bon, ban m di w, e, sa w ap pake tèt sa nan bouch w la menm? Si w pa met sa nan bouch ou, lapolis ap arete w nan vil kapital sa w tande a wi. M pa ka rale souf, ban m mete w pita. Ban m yon ti woulib pito pou m ka rive pi vit. Paske sa m pral fè a la l enterese m menm. Pa gen pwoblèm, mete. Ou pa jete m non. Non, monchè, kenbe w byen. Pase premye a, bay dezyèm, twazyèm. Ya. Pase, apa, bay dezyèm, twazyèm. Ah, kanpe la. Pito m al apye pito. Pito al apye? Ah, m kwè sa w ap fè. Ou men kan nou pa bay dezyèm, twazyèm mwen. Lè m apye, se apye m te gentan rive deja. Lago, lago. Moun fou gen pou. Kèt mesye, granm maten sa mon twalèt kenbe m. Bon m nan yon vil m pa menm gen yon fanmi m ki ret nan vil sa mesye, granm maten sa pou twalèt kenbe m. Bon ki kote m gad menm, ki kote m ap fè? Se sa k fè m renmen andeyò. Se andeyò m te gentan chèche yon kote m lage bagay sa. Waw! Sa m pral fè a twalèt sa mesye? Yo nan vil, blan yo rasis avèk ayisyen, yo pap ba w twalèt lakay yo. Bon yo pap ba w manje menm kite pou twalèt pou yo ta ba w yon ti lakay yo menm. Waw! Sa m pral fè la Letènèl? Jan kaka sa kenbe m la, may m pral mete la. Zanmi m, sa k ap fèt? Vin ba lòt baz la. Ayisyen pou Ayisyen, m pa ka pa rele w non menn. Sa k ap fèt? La la wi. Monchè, m pa moun kapital la, men nan Kap mwen soti, andeyò. Monchè, sa w konnen k pase m lan, twalèt m gen kenbe m lan, ou ka ouvè pòt la mwen fè ti twalèt la, ou pa gen bèl la silvouplè. Monchè, yo pa dakò m nan vil la. Patwon an la, m ap eseye mete l sou twalèt la. Misye pa dakò mwen antre la menm? Non, non, non. Li pa dakò. Men m ap rele l pou m wè si l ap aksepte m antre. Sa vle di men nou konnen Ayisyen pou Ayisyen men jere m non men. Non, patwon an di se moun k ap achte machin ki pou antre la. Bon, m bezwen yon machin achte tou men. Non, non, pa gen pwoblèm. M ap achte yon machin, m ap achte yon machin. Non, si w ap antre, m ap rele patwon an pou m wè si l ap aksepte, men m p ap dakò. Mwen rele patwon an, rele m non. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen rele l non, m ap achte yon machin. Patwon! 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 Wi. Gon nèg ki vin wè yon machin devan la, misye deja sou machin. Yon nèg ki vin yon machin? Ya. Misye pa vin sou machin? Non, misye apye li ye, men. Di m, di m l antre, wi, di m l antre. Pa gen pwoblèm, patwon. Bonjou, bonjou. Sa k ap fèt? Se ou k mèt ajans lan? Mwen k mèt ajans lan. Monchè, yon machin m bezwen achte la. M wè w gen bèl machin la wi. Mercedes. Wi, m toujou gen bèl machin. Bon, apa gen Lexus tou? Wi, m toujou gen bèl machin. Ah, ok, ok, ok. Awe m te sou wout la la. Epi m voye je m la, m wè machin yo la, m wè yo bèl. Yon bèl bagay nèt ki la wi. Apa gen BM la tou. Mercedes sa tou wi. Non, nou achte bon machin, nou achte bon machin. Pandan se tan n ap pale a, ou pa gen ben la? Ben. Kote w fè pipi bagay sa yo? Rele jeran an fè misye moutre w kote ben, kote ben. Ah, misye ap travay ansanm avè w? Wi, misye ap travay ansanm avè m. Li siveye machin yo? Wi. Ebyen, nan men. Al moutre misye. Ou pale men. Si m pa entèlijan mesye, pou m bon sou ti vakabon sa yo menm. Li ke patwon. Ou mwè m sanble patwon ke nèg la. Si m pa entèlijan, pou m al lage bay sa t ap anmède m. Men sa k fè m renmen andeyò. Si andeyò m te jwenn yon kote m lage l deja. Bagay sa t ap anmègde m la, kounye a m anfòm. Oh, ou fini? Jan yon pipit t ap anmègde m, m gentan lage l wi. Yon pipit? Monchè, m wè gen bèl machin la, man. Non, m toujou achte bèl machin. Waw, sa yo fre! Wi. Men, se mwen m gen tout mak, m gen Mercedes. M ap gad sa m vle a, m ap gad sa m vle a kounya, m ap gad sa m vle a. Machin ameriken ou gen la nèt wi. Non, se bon machin m gen. Monchè, mak m vle a la poko genyen non menn. M poko genyen? Mak mwen vle a poko genyen. E m pa gen mak machin m pa gen la mwen. Mak m vle a, m wè w gen potye. Mak m vle, m vle yon Maserati. Hein? Maserati. Mak sa genlè poko tonbe. Mak sa blan genlè poko, blan poko voye mak sa. Mwen m gen Mercedes, m gen BM. M wè BM a, m wè BM a sa yo. M wè Lexus. Wi. M wè tout kalite, m wè Volvo, m wè tout nèt. Men mak m bezwen an blan poko voye l. Ah wi, ok. Bon, pwochèn fwa m ap pase bò isi a. Ah wi, ok, patwon. Respè, respè, respè. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Ayisyen avè ayisyèn. Ebyen Jera. Pa gen pwoblèm, patwon. Respè. Ya, fè n pale. Soulaje m la, men. Soulaje m, respè, respè. Ou pa achte, pa gen pwoblèm, patwon.